Ya, mwen se H. Brown e w ap swiv kòmantè 2.0. Videyo w pral gade a la se yon dam k ap montre moun yo kòman pou yo bwè byè. E toutswit, nou pral nan kòmantè yo. Se kòman pou bwè byè. Lè w gen yon boutèy byè nan men w ou pral bwè, ou pa itilize dan w pou ouvri boutèy lan. Ou itilize yon kle, epi ou ouvri boutèy lan. Lè w fin ouvri boutèy lan, ou pa jis pran byè an epi pou kage nan gòj ou. Non, ou pa fè sa. Se kisa w fè? Ou pran yon vè ki fèt pou byè. Ou vide byè la nan vè an, se kòman w fè sa. Ou fè yon ti panche l a 45 degre epi ou vide l. Ou kapab kole l avèk vè an. Lè w prèske rive pa anlè, ou fè yon ti monte l. Epi ou fè yon ti desann li pou gade l k ap vide. Sa poko fini la. Aprè sa, ou gen pou admire koulè byè an nan vè a. Lè w fin gade l, ou fè yon ti vire l. Humm. Epi, ou pran sant li. Se kounye a ou prè pou bwè byè a. Sonje, ou pa janm bese tèt ou al jwenn vè a, men se vè a ki vin jwenn ou. Ou monte vè an, mete nan bouch ou. Epi ou bwè. À la prochaine! Les commentaires. Ah, mademoiselle Laguerre. Menm yon vye byè nou pa ka bwè an pè. Ay, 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 moun sa yo sadik, sadik, mesye. Merde. Tan w ap pale a la, gen moun ki gentan sou 3 byè. Se pa manti. Se pa manti paske gen moun nan kèlke minit yo bwè 3 byè byen rapid. Sa vle di gen moun ki pa nan tout enteresan sa. On lòt ankò. Depresyon poko fèt. Wè, paske gen moun lè yo gen pwoblèm, ayayay mwen yo desann prestij tankou dlo. Mwen pèsonèlman m panse madam nan ap fè yon bon travay men ayayay moun rezo sosyo yo pap manke w. Ya, mèsi paske w t ap gade kòmantè 2.0 pa bliye abòne epi pataje kontni nou yo. Merci beaucoup.